Rezon k fè lè Florence te kite a Blondedy nou kouri anvayi l e paske n pral kouri tande konn ki sekrè yo te genyen. Mwen te ladan l tou, what's going on, Florence pral pale. Florence pa tèlman yon moun ki renmen yon moun ta menm kote avè l, Florence pa t ap janm di pou yo pase Blondedy nan VH1. Nou menm nou gen dwa pran zen an, Blondedy pran zen an very smooth, li pa care, so kounye a gade sa l ap di, l di kèlkeswa Florence mete pye l l ap mete pa l, men Florence pran l very personal. Very personal, m pa konn ki pwoblèm ke l gen ansanm avèk Blondedy ki fè li trè personal like that. But which is one thing that I know, Florence pa t ap janm bay Blondedy le bra pou l di, oh, vini m fè w rantre nan VH1, ban m fè w pale pou 3 segond. Paske Florence bezwen pou limyè a sou tèt li sèlman. Florence pa t menm vle pran chèl kreyòl menm. Se aprè anpil mounou mounou, menm mwen menm mwen te monte live, mwen fè hey, pitit chèl kreyòl la pale bèl anglè, yon timoun ki fèt isit li ye, si w ka mete Gaëlle, ou ka pase chèl kreyòl, anpil moun te fè analiz la, gen moun ki te rele m ki te joure m, ki yo te joure a chèl kreyòl, poukisa w bezwen al nan VH1, m di paske chèl kreyòl se yon moun ki gen bon kè. So nou bezwen pase l andedan kominote a. Mwen pa di ke m gen okenn pwoblèm avèk li, but m pa renmen moun ki engrat, ok? Men moun ki fè yon gran gran pati de siksè w, li rele Blondedy ki fè pati de tout siksè Florence antreprann nan kesyon de mizik, nan kesyon de VH1, Florence se efase kòmantè an. M ap efase l talè. E Florence se pitit tij Blondedy, Blondedy se manman bannann nan, Florence soti anba tete Blondedy. Florence trè talentueuse, trè zuzu, li konn li anpil, li konn ekri anpil, li konn jan pou l prezante tèt li, men Florence trè engrat. Florence p ap janm bay Blondedy Ferdinand yon opòtinite pou l ta avanse l, men Blondedy te ba l yon opòtinite lè l gen 2 goud nan biznis li an l ka vin fè l tounen yon milyon goud. Florence se fwi Blondedy. Florence se sa Blondedy pouse l fè. Ou gen dwa pa vle l, ou gen dwa di o sesi bò lòt bò paske nou renmen litij, nou renmen zen an. Nou renmen fòk kan, yon kan kan pa ap di yon lòt kan betiz. Men quand il s'agit de vérité, purement vérité, on est fatigué avec vérité, qu'est-ce qu'on est en train de faire? On est en train de se gaucher youn ak lòt, n ap di youn ak lòt, n ap di youn ak lòt betiz pou yon verite. Lè w pran Gaëlle, èske Gaëlle pale plis anglè ke Blondedy? Come on. VH1 se pa yon show zuzu li ye. VH1 you don't need a college degree. VH1 you don't need an high school diploma. VH1 ap chache moun lari ki gen istwa. Yon moun ki ka pale de sa k di l la. Ki valè espanyòl ki nan VH1 yo pa pale anglè? Ki valè sesi k pale k nan VH1 yo pa pale anglè? VH1 pa bezwen yon college degree. VH1 pa bezwen, VH1 pa married to medicine. VH1 pa New Jersey whatever. VH1 is a ghetto show. Li se yon international ghetto show. Mwen si yo ta ban m yon show pou m jwe, m p ap janm jwe nan VH1. Mwen ta renmen jwe nan Married to Medicine. M te ka ale nan Housewife of Atlanta because I love Kandi Burruss. M te gen dwa ale nan kisa sa, men gen anpil show ke m p ap renmen yo. Paske m ap tande VH1, se kòmsi se yon show de kakofoni. Se yon show kot Florence ap pale a, gon lòt baz k ap fè zen, k ap fè zen, pa fè, ou pa ka janm pran istwa kole pou di men ki rezon k nan show sa. Ou pa ka chita pou konprann show a. Paske se yon pakèt bann wawèz k ap fè zen, k ap fè bri, ce sont des machann pwason. M pa kwè ke nou pral fache wi, jan pral fache. Paske fòk yo di nou bagay la oh, depi yo pa di nou jan li a, ou ka wè se moun ki toujou ap bagay. Blondedy grandi an Ayiti. Li leve an Ayiti, li fè etid li an Ayiti. Elle a beaucoup de classe. Moi, j'ai grandi en Haïti, j'ai élevé en Haïti, j'ai fait tous mes études en Haïti, j'ai beaucoup de classe. M pa kwè Blondedy pa ta gen anglè pou VH1, yon show riral konsa. Yon show k ap di betiz konsa, yon show kote tout moun ap ba yon zen, Yo te gen dwa al di yon drug addict nan lari a, yo mete l nan VH1. Yo te gen dwa al pran nenpòt moun ki nan geto, nenpòt moun ki fè pati de pwostitiye, moun ki gen vi sal, yo lage l nan VH1. M pa kwè ke Blondedy pa ta gen yon ti anglè pou l parèt pou l di hi, whatever, whatever, se istwa l ap esplike a. Menm lè l te esplike l nan anglè ki te tèt anba, moun ki fè pati de VH1 nan ap even kontan paske yo pa bezwen twòp moun avèk twòp edikasyon ladan l. Menm lè, ban m di nou menm Ayisyen, lè w ale nan yon entèvyou ansanm avèk, depi w jwenn se Ayisyen k ap entèvyou w, Ayisyen toujou gen yon pwoblèm a anglè. Ou wè blan an, depi w kole l, li di sa w bezwen, w kalifye pou djòb la, l ba w travay la. Ayisyen an kwè ke, oh, ou ta dwe pale anglè, fòk ou pale anglè san aksan. Y ap di w pharmacy, y ap di w pharmacy sa, y ap eple non yo, yo eple non yo, oh, my name is Carol, les noms propres ne changent pas, I am Carol. I am Carol Jean-François. Blan gen aksan l. L ap di, you are Carol Jean François. But for my name, I am Marie Carole Jean-François. Je suis Marie Carole Jean-François. Parce que les noms propres ne changent pas. Ou vle di m konsa ke pou Blondedy pa ta gon ti anglè pou l di nan VH1, ki jan de anglè l gen pou l di nan show? E pa esplikasyon tèt nou yo bezwen pou nou fè zenyèz, se yon show zen l ye. Se yon show zenyèz li ye, se yon show. Moun ki ta vrèman kwalifye pou VH1 e Blondedy li ye, paske se li ki gen zen nan zen l. Se li ki bay zen sou entènèt la, se li menm ki everywhere. Men m pa kwè se nou menm, antanke Ayisyen sou Facebook, antanke nou tout nèt ki se Ayisyen, tou lè de medam yo, one or the other, kèlkeswa kote w ye a, se nan yon kwen w ye. Pou jodi a, Florence rive epi se nou menm ke Blondedy nan kominote avè nou depi a 16 an, se nou menm kòm fanatik sa yo k ap poste. Fè Florence mete yon ti mo anglè. Tout moun ka pale anglè. Blondedy Ferdinand, se youn nan dènye moun pou kominote a t ap rabese. E si fanatik Florence yo te gen lespri, lè yo rive sou Blondedy Ferdinand, nou te gen konsyans. Nou t ap di, mesye, no matter what, jan sa ye li ye. E nou pa t konn Florence, non. Se aktris sa k mennen nou vin avè l. Rezon k fè nou dèyè yo konsa e paske nou toujou konnen gen zen. Rezon k fè lè Florence te kite al Blondedy nou kouri anvayi l e paske nou pral kouri tande konn ki sekrè yo te genyen. Mwen te ladan l tou, what's going on, Florence pral pale. Li jwe nou, jwe nou, jwe nou, l vini avèk tout bagay, pa gen okenn sekrè yo k deyò. Nou yon ti jan renmen rabese moun. Nou renmen minimize moun. Nou renmen mete moun nan yon pozisyon kòmsi moun nan pa anyen. M pa kwè Blondedy pa ka pa anyen devan Florence. Nan. Yo chak gen pati pa yo ke yo jwe andedan kominote a. Mwen tounen di l ankò. Jès li fè avèk Shell Kreyòl la, se youn nan jès kominote a plis mande. Men Florence se moun ki t ap leve sèl manman l, fanmi l, moun li, li pa t ap janm fè Shell Kreyòl vrèman patisipe nan VH1. Se youn nan bagay ke kominote a mande. Avèk Shell Kreyòl gen plis zen ke l ka ofri l pou sezon pa l la, l fè l patisipe ladan l. Men Florence pa t ap janm leve yon Ayisyen pou l ta leve, pou l ta wè se Blondedy l ta va di, oh, pase nan VH1. Sou kèlkeswa jan l pa t ap janm vann Blondedy. Either negatif, either pozitif, le pourquoi? Paske kote l soti avèk Blondedy a pa ni anyen. On appelle ça ingratitude. Se malonèt ki mennen repwòch. Èske m gen yon pwoblèm avè l? Non. Men verite a, lè w rive sou anndan tapi verite a, jis di verite a. Ou pa gen figi pyès moun pou w ap achte pou verite. Li pa ka mennen Blondedy. Blondedy ap rantre nan show a, menm jan l ba nou 3 segond lan, se menm jan l ap rantre nan show a, l ap chita nan show a, l ap gen istwa pa l, l ap gen crew pa l, l ap fè tan ke l kapab nan show a, paske se yon show li ye. Yo te mande pou te fè, pou te gen yon doktora pou t al nan VH1? Yo te mande ke pou Blondedy te al pase, fòk li te yon enjenyè pou l te nan VH1? Èske yo mande pou nou gradye inivèsite pou nou te rantre nan VH1? Bon, se yon show geto li ye. Se yon show geto, show rara li ye. Tout moun ka rantre ladan w gon vèsyon depi w ka di l ou lage l. Pa yon kesyon de anglè, de inivèsite, de klasik non. Ou panse si Florence se yon fanm ki te klasik ta fè pati de VH1? Ou panse si Florence te klasik li ta fè pati de choukoun kounya, bagay mete sere bouda, sere koko? Either Blondedy 21, 41, 31, 61, menm tenyen, menm bouk tomazo yo, pa gen anyen, menm plim, menm plimaj. Pa yon kesyon de Florence pi bon, Blondedy pi bon. De medam k ap fè kaka nan kominote epi nou tout ap fè lajan avè yo. Kòmsi lè w gade Florence nan zye pa w wè l se yon bon fanm. Lè w gade Blondedy nan zye pa w wè l se yon malpwòpte. Anben lè w pran Blondedy a Florence ou wè a quite egal both of them. Ou tire rasin kare de Blondedy a Florence, de kaka k ap fè kaka nan kominote. Akoz de sa y ap fè a nou menm nou parèt nou vin manje ladan l. Mwen parèt mwen pran views mwen ladan l. Share live lan! Mwen parèt mwen fè sa m vle ladan l, tout moun apiye. Depi w apiye nan bato w ap sove kanmenm. Yes, li se yon show ghetto. Yes, of course, it's a ghetto show. Depi w parèt ou yon moun avèk 50, 30 tatou, mouchwa mare bò tèt, and everything, djangi, dada, that's ghetto. This is ghetto. Jan w te ka di kon ti jan plis pa ghetto w ap pran housewife, w ap pran married to medicine. Tout mesye yo nèt se doktè, madanm yo se doktè, ou wè y ap travay, yo moutre w kote yo ye, yo sesi, yo bò lòt bò. I love watching this show. So tèlman Blondedy pa konn li, li pa konn ekri, li pa ka fè pati de VH1, ki ak VH1 nan? Si y ap mete m nan VH1, mwen pral ladan pou views. Men si se pou laklas, yo t ap chwazi, yo ta ban m yon dwa, yo ta di m chwazi yon kote w vle ale. M ta yon head nurse. M se yon NP. M se yon respiratory therapist. M fè lak physiotherapist. Whatever sa m fè a. M fè respiratory therapist. Gen youn m renmen anpil wi, fòk mwen fè l kanmenm, mwen te gentan enskri lekòl la. M se yon occupational therapist. Sa m pral chèche nan VH1? Mwen ta renmen fè pati de piblik la. Non, m ap voye enskripsyon mwen menm pou m ale nan Married to Medicine. Menm nan New Jersey show m pa t ap jwe. Kòman nou konprann lè yon moun ghetto? Florence, she's a ghetto woman. She's classic, she well abiye byen, but she is a ghetto woman. Sa w konprann de lè yon moun ghetto? Lè yon moun ghetto, e pa paske l goumen nan lari non. Lè yon moun ghetto, e pa paske yon moun ap di betiz non. Jan w act la e ghetto l ye. Jan w abiye a fè ghetto. Jan w pale an fok an se fucking that's ghetto. Jan w abiye a se ghetto l ye. Tyler Perry, tout moun ka al nan Tyler Perry. Whatever jan yo rele Tyler Perry, jan yo di l la. Se yon studio l gen, yon bay lajan w al nan studio. Mwen si m te al nan Tyler Perry m gon mizik, ke m fè bagay la, m fè kontak la, m al kanpe nan studio a, ka te la. Kòm li menm tande nou tout sou bagay. Mezanmi nan Tyler Perry. Florence jwenn a Bondye li pap mouri ankò. Kòm sa Bondye jwenn li a Tyler Perry bon li pap mouri ankò. Ke nanm ni repoze. Poukisa nou pa chèche travay pou nou fè, chèche manje pou nou manje? Rele manzè Carole pran bwat dra nan men, vin pran bwat rido, fè kò nou fè S, retire ti pantalèt nan bouda nou al lave. Blondedy gen kòb nan bouda l, Blondedy jwenn vle jwenn ak Tyler Perry, l ap jwenn avèk Tyler whatever radòt nou an. Mwen menm si m vle jwenn ak Tyler Perry, bon bèl fanm mwen, m desann Atlanta, m fè kontak mwen, m rankontre avè l, m ka rankontre avèk li, m voye email ba li. Ki anglè l pale? Pa sa y ap pale nan lari yo. Hi, Mrs. Tyler Perry, my name is Carol. I was always wanted to meeting you. I'm very happy to see you. Oh, I love to see a black one. You are so congratulated by me. I'm very grateful to know you. This is English, right? So, se sa, malpwòpte sa, anglè sa, Blondedy pa ka di a. Mami diri vann 110 dola nan peyi nou. Anmwey! Mezanmi, m panse li pral wè a Tyler Perry, li pral wè a Bondye. Si Florence ta konvèti konsa, nou t ap bat bravo pou li? Si l ta konvèti, èske n ap bat bravo pou li konsa? Si l ta konvèti, l gon mikwo l pral chante, èske n t ap bat bravo pou li, poste l konsa, di Bondye sove l? Tyler Perry se yon endividi menm jan avè w. Tyler Perry manje l watè dèyè l santi watè l vomi l pipi. Tyler Perry dòmi l leve djòl li gen sant dòmi. Nou ti sousou nan kominote a twòp paske nou pa edike tèt yo. Wè mwen menm mwen pa al nan show ayisyen. Kòm Kathy Griffin pa jwe ankò, m te konn al nan komedi Kathy Griffin. M al nan Bill Cosby, m al nan Brother to Brothers, m ale nan, kòman dam sa rele ankò, m al chita nan show kot Beyoncé ap jwe. I see all that crap. Kòman moun abiye, kòman moun konpòte yo, kòman moun manje nan sosyete, kòman moun hang out yo. E bagay pou nou pale avèk ti koko a. Mwen n ap tag mwen non seri salopri. Non, n ap tag moun ki pa konnen. Al mande Blondedy jan m konn moun. Si se te Blondedy, Blondedy pa t ap janm kouri dèyè Tyler Perry konsa. Because Blondedy konnen ke li se yon moun ki tèlman onore, li konnen ke yon jou li t ap rive la kanmenm. Tyler Perry pa Bondye. E Bondye Tyler Perry ye? So lè Florence mouri pou sel pa jwenn ak Tyler Perry li pap mouri ankò? So kontra lanmò pal la fini bann ti sousou. Sak te Tyler Perry a? Sak te VH1 nan? Bon kounye a mwen menm, mwen ta chita m ta fè tout edikasyon m, gradye kolèj isit. M ta pa chita nan show ghetto konsa? I don't need it. I don't like VH1. Se Florence ki fè m gade VH1 paske m gon Ayisyèn ki fè pati ladan l. Men VH1 m pa janm gade sa. Because m pa janm sou yon tapi ap gade VH1 pou m jwenn anyen ou pou m tire yon leson. Pou m wè yon moun ke ladan l ki gon bagay ke ap a mwen ke gen yon grand reyinyon. Menm lè gen grand reyinyon yo tout ap pale sou konn machann pwason. Paske se yon pakèt bann drug addict ki ladan l. Men m t ap rather ale nan. Mwen pa janm gade show sa, m t ap rather ale to Marriage to Medicine. So which is we don't care. Bèl pawòl, mèsi. Which is we don't care about Tyler Perry. It's fine. I'm happy for you. I'm happy for everybody. I'm happy for all the Flo Nation. The only thing I don't like is when we post. Oh, fè Florence ba yon ti anglè pou ale. Majorite moun k ap fè sa e kokorat Miami, jenn fanm k ap mache mete fo bouda nan bouda yo panse yo se yon afè. Ti grapyay ki lè ouvri bouch yo pa fouti wè 3 biyè 20 dola ladan l. Yo pa fouti gen 3 biyè 20 dola paske depi yo leve fòk yo simen 20 dola marigwana. Fòk yo pran yon bagay byè epi yo pran 3 Chinese food. Ou wè yo gen kòb nan pòch yo? Yo pa kwit manje nan chodyè yo.